Madam, mesye, bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade Tele Kontwòl nan moman an. Donk, jodi an nou fè yon deplasman periye avèk anpil risk ke nou rive travèse Var e nou rann nou di kote de Gonayiv. Enjenyè Claude fè yon deplasman e li rann li nan lokalite Bongri nan vil Gonayiv. E vwala, kòm n ap gade la, ban m rive jwenn mesye yo. Men kòman sitiyasyon an ye nan vil Gonayiv. Donk, nou vreman ap pèmèt ke ou viv jodi a. E ponp sa a, sou demand de enjenyè Claude et tant d'autres confrères ki deplase ak li, donk vin nan vil Gonayiv pou pèmèt ke lokalite sa a benefisye yon lòt ponp e pou pèmèt ke peyizan yo nòmalman awoze jaden yo. Ban m fè yon kout pye pou nou wè kòman pano solè yo, yo menm yo te rive enstale yo. Vwala, donk la se sistèm, se yon ponp a sistèm solè. Donk la se kote yo enstale pano yo, donk ki pou alimante ponp la. Vwala, donk se konsa sa ye. E vwala, nou genyen plizyè pano. Se yon trè trè bèl enstalasyon. Vwala, donk nou la. Ann pèmèt ke ou viv kòman sitiyasyon an li menm li ye nan lokalite Bonkri. Donk la se kay kote ke yo enstale ponp lan menm. Vwala, donk lè kouran an soti nan pano a, donk li vini la a, li vini nan kontè sa a la a pou kapab alimante ponp lan. Donk vwala. Cloud Recording Studios. Nèg sòt ap fè lwa, bay nèg ki fè dwa egzekite. Yo menm ba w devwa, pandan yo merite resikle. Genyen t konn pran lwa. Donk, lè la se yon bwat, bon, byen ke mwen pa fè elektrik, men se yon bwat kote ke tout kouran yo nèt vin desann la a, e otomatikman kouran yo desann la a, donk y ale nan kontè m t ap montre nou talè a. Y ale nan kontè, la a se yon bwat ki ekstrèmeman enpòtan paske se li menm ki nòmalman redrese kouran an e rann li vè kontè a pou ponp lan kapab mache kòrèkteman. Kontinye, madam, mesye, kontinye swiv imaj yo. Pa bliye abòne, like, kòmante epi pataje videyo sila a. Nou nan lokalite Bongri, nan vil Gonayiv. Kontinye swiv imaj yo. Nan chanm nan tèlman nèg yo gwosye. Pa enkyete w, te mal pase, se pou n rele Bondye. Salam aleykoum. Aleykoum salam. Salam aleykoum. Aleykoum salam. Salam aleykoum. Nou pa gen dlo, nou pa gen pyès anyen pou nou fè. M gen 25 ekta de tè pou m wouze l, gaz koute m 750 dola ayisyen. Aktyèlman la kote m ye la se yon ti wouze m ap fè la depi m maten ti motè a pa ka rale dlo, se yon ti pise dlo l ban mwen, m pa ka fè anyen. Sa vle di rekòt m pral fè a pa itil mwen anyen. M gentan depanse l nan jaden an deja paske sa m pral jwenn nan menm lè se an 5 gòb m te depanse l, menm lè m fè 10 goud, m pral panse m fè yon gwo kòb, se pa gwo kòb m fè vre paske bagay yo gentan fini nan men m. Depi kilè nou gen pwoblèm dlo sa a? Nou gen pwoblèm dlo sa a depi mwa fevriye a. Prezans enjenyè a vle di kisa pou ou? Prezans enjenyè a vle di yon son sovè pou nou. L ap vin sove nou la paske nou nan difikilte, nou gen pwoblèm. Paske men tout jaden atè la, nou ta ka gentan gen pitimi k ap mi la, mayi, berejèn, bagay nou ta ka rekòlte, nou pa genyen yo. Èske ou ka ban nou ti eksplikasyon kouman ponp sa a fè pa fonksyonèl pou le moman? Ponp lan pa fonksyonèl. Sa pral depan de kouran sou li a, epi motè yo tou, yo kapab byen gate, li boule. Li pran frap anba epi li boule, nou demoute li, tout entèvansyon nou fè, tout bagay pa bon pou nou. Nou depanse bon kòb, kòb peyizan m depanse. Nou pa reyisi. Non men èske se yon sistèm ki te genyen batri sou li? Nou remake n pa wè batri yo, kòman sa fonksyone? Yo te di, yo te vin a sistèm nan, yo te di yo t ap fè, yo t ap met batri yo pou nou. Menm lanpadè yo te di yo t ap mete la nan afè politik nèg yo, pa gen lanpadè, pa gen batri vin mete annik yo plake pano solèy la pou nou. Nou grangou, nou pa tann manje a kwit, nou oblije detoufe l, nou manje l demi kwit. Yon operatè, yon komite 5 moun yo te fè pou te jere ponp lan. Èske manm komite sa yo ap prezan puiske enjenyè Claude li menm li fè aparisyon nan zòn nan? Yo la. Wi. Yo la. Donk, jodi an la, ki mesaj w ap lanse piske ou di enjenyè Claude se yon sovè pou ou? Kisa l ye egzakteman? Mesaj n ap lanse, nou vini, Bondye voye enjenyè Claude avèk dyaspora yo ke nou remèsi nou, menm lè nou poko kenbe, nou rele pote, menm lè nou poko kenbe nou rele pote kòd, men nou konnen si Bondye vle delivre nou avèk enjenyè Claude, avèk dyaspora yo, nou ka jwenn yon soulajman kanmenm. Nou t ap pale ak kiyès? Avèk mesye Libonè e Sikoni, non m se François Anthony. Plantè ou ye nan zòn nan? Wi, plantè. Aktyèlman, ti dlo sa k ap pase la, se mwen k ap wouze la. Depi yè, m ap fòse wouze. M achte 3 galon gaz pou 750 dola. Bon, si m ap peye frè motè, m ap peye 350 dola pou frè motè. On ka tè, kounye a w ap gade konbyen kòb l ap koute m. E si te ponp lan, a 20 dola m t ap wouze. Merci beaucoup, la presse revient. Wi, dakò. Vwala, se te deklarasyon youn nan peyizan yo. M gon ti motè, lè pou m rale dlo ladan l, li gon pwoblèm, m di kòman, sil, se pa sil. Li mal pou rale dlo a. M achte ti galon gaz la, 1000 goud. Lè pou m rale dlo a, li gentan boule demi. Se nan pi, nan pi m fouye pou m rale ti dlo. Depi nan rale dlo a, depans la gentan twòp pou mwen. Lè w fè rekòt la, bon, ou voye l lavil. Nou gon pwoblèm la, lè w voye plant la lavil, li gon seri nèg nan mache a. 50 dola pou chak sak pwawo pou bay. Si w pote 3 sak pwawo, ou bay 150 dola. Kòb sa a, wi, kòb sa se, yo di, sa se moun yo mete nan mache a pou ranmase kòb sa yo. Lè fini, kòb lameri. Kòb lameri, men se pi fò se nèg Raboto k ap fè l. Se nan mache a la yo manje. Yo fin pran kòb la nan men w. Lè fini, moun nan k al vann nan, yo pran diri, yo pran pwa, yo pran magi pou y al manje lakay yo. Yo menm konn goumen avèk machann yo voye a. Men m ta renmen konnen kòb sa yo, kisa y al fè? Paske men nan plèn nan la se mouri n ap mouri. Nou pa ka jwenn moun pou ede nou. Menm lè gen yon nèg ta parèt la, vini n vini, li ba w bèl pawòl. Ale l ale, w pa janm wè l ankò. Se konbyen tan nou gen depi n ap fonksyone nan sitiyasyon difisil sa nan plèn nan? A nou gen anpil tan. Se depi aprè lanmò Jovenel. Èske pa gen yon kazèk ki pran ka nou? A se depi kazèk, pa pale de kazèk menm. Pa pale nou de sendik. Pa pale nou de, kòman rele sa ankò, avan sendik la. Sa vle di otorite yo konplètman. Wi, wi. Nou pa gen otorite nan peyi a. Ok. Gen otorite nan peyi a, pa gen otorite pou lokalite pa w la, kisa k gen? A, mwen, m pa kontwole nou gen otorite. Peyi Dayiti pa gen otorite. Ki mesaj ou t ap voye? Ki mesaj ou t ap voye? Bon, mesaj m t ap voye, dam nan, kòman dam nan rele Edith? M trè byen kontan. Gon patnè la k sot di m Esnel, voye salye nou. Nou gen Esnel Kòvil, nou gen Philippe, Philippe Kòvil. E nou gen dòt dyaspora tou k vle ede nou. Wi. Ou menm kòm jèn gason, nou remake prezans ou la jodi a, se kisa sa vle di menm? Prezans mwen la jodi a, paske mwen menm se yon plantè m ye. M se yon plantè lan zòn nan. Men jodi a la, n ap gade eta zòn nan blanch. Mwen menm, se jaden m fè pou m viv, fanmi m, manman m, tout nèt sou kont mwen, se wou a m kenbe pou m sekle. Men ponp lan an pàn nan moman la a, se kòmsi la a, men pou tout pòch mwen blanch m pa gon goud. Se kòmsi se souf mwen k ap koupe. Men, nan espas sa la w ap gade nou fè papay, nou fè bannann, nou fè pwawo, nou fè piman dous, piman pike, pitimi, mayi, pwa. Tout sa k fèt nan sechrès, sèl diri nou pa fè la. Wi, yo gen sezon. Wi, chak gen sezon pa yo. Ou pale de papay, konbyen tan papay la pran pou l pare pou l vann nan mache? Papay la li menm, dè le 6 mwa, w ap jwenn papay la gentan mi nòmal. Avèk se Claude, jodi a nou remake prezans ou nan premyè seksyon Fon Tamarin. Se kisa prezans ou vle di jodi a? Prezans mwen vle di anpil bagay. Prezans mwen gentan reprezante ou menm antanke jounalis. Li reprezante chak moun ki akote m la. Li reprezante chak grenn dyaspora ki nan mond lan. E l reprezante pèp ayisyen an. Paske nou gon objektif ki di ke Ayiti dwe devni dyaman mond lan. Pou Ayiti kapab devni dyaman mond lan, se sa w wè m ap fè lan ki pou fèt. Nan Linyon pou Ayiti, LPH, nou la, nou devre, nou motive, aktive pou ke prezans nou ale nan chak zòn. Sou non Madam Edith Blaine ki delege m jodi a avèk Linyon pou Ayiti, pou ke mwen kapab vin wè kisa bagay la ye egzakteman nan premyè seksyon kote ponp lan ap ba l pwoblèm. E m fè n konfyans, apati de jodi an, ke ponp sa, nou dwe jwenn yon solisyon avè l. Mwen chita ansanm avèk ekip teknik ki la pou, antanke teknisyen ki responsab ponp lan deja, li poko vini. Ayiti, nou pa ka rete nan fè politik sal sa yo. Se sa k mete n la. Nou pa ka rete nan tout bagay se negosye, negosye. Enjenyè Claude pa gon fòtin on milyon nan men l. N ap mande m negosye, m p ap negosye. Negosyasyon m nan men kisa l ye? Se wè kisa n ka fè pou ke ponp la kapab ranje oubyen n achte yon lòt ponp pou peyizan yo kapab jwenn dlo 24 sou 24. E sistèm nan, nan pral retounen mete l an mach. Pou ke nou kapab mete l an mach, pou ke nou kapab mete sa an mach ankò. Viv Enjenyè Claude! Viv Enjenyè Claude! Avèk Madam Edith. Ya, pou ke nou retounen mete sistèm nan an mach, fò ke chak Ayisyen ki nan mond nan kapab pran konsyans. Se konsyans sa m ap di an. Se konsyans sa m ap deklare an. Se konsyans sa m ap pale de li tribò pa bò. E mwen di sa, mwen te pale ansanm avèk Markelly, ki se teknisyen, ki responsab sistèm nan. Pèp la vin avèk Martelly la pou y ban nou pwoblèm ponp lan, epi pou ke nou di sa n ap fè a kounye a avan n deplase. Ann al gade sistèm nan ki gen pwoblèm, e pou nou wè pyès yo, si se ponp lan k pou achte, pou nou achte l. Mwen di nou sa, prezans mwen nan depatman de Latibonit jodi an, se madam Edith Blaine ki voye mwen, ansanm avèk Linyon pou Ayiti ki vle di LPH. Ebyen se yo ki delege m vin wè sitiyasyon an, pou nou kapab wè pwoblèm ponp lan, pou nou kapab rezoud li. E ponp lan nou mèt fè m konfyans, li pral rezoud. E nou menm peyizan yo k ap plante yo, plantè yo, m pa swete lè m tounen la ankò aprè 5 mwa, pou m bezwen yon bannann pou m pa ka manje. E nou pa pral vann yo chè. Nou pa dwe vann yo chè. Ke pèp ayisyen an avè nou. Linyon pou Ayiti avè nou. Komite yo avè nou. Ekip teknisyen yo avè nou. Mwen renmen nou. M ba l kò m. M ba l chan de konpetans mwen. Mwen ba l tèt mwen pou peyi a. Repiblik Dominikèn rale zam sou mwen. Si ke m pa transfòme peyi sa, mwen menm m cho. Poukwa? Paske mwen m pa pral an Repiblik Dominikèn. E m pa k ale an Repiblik Dominikèn. E nou ap gade tout jounal dominiken yo, se avèk enjenyè Claude, se avèk foto m yo ap fè jounal yo. Sa vle di ke sekirite m depan de nou, espesyalman sekirite agrikòl alimantè a. Ebyen se pa pou san rezon ke m kite depateman Nò Ès pou m twouve m nan depateman de Latibonit. Ilè li tan pou pèp la kapab pran konsyans. Konsyans, konsyans, konsyans plis transparans egal a reyisit. Mèsi. Ou pale de kèk moun ki ta vin negosye, men se ki enstans menm ki. A non, lè nou ap pale de negosyasyon an, n ap viv nan yon peyi ki chaje avèk koripsyon. Koripsyon an vini nan tout ang. Koripsyon an vini nan tout faz. Koripsyon an vini menm an palan. Nou gran, nou pa piti. N ap di viktwa pou pèp ayisyen an nan tèt ansanm. N ap di viktwa pou le peyi kote ki genyen konsyans. N ap di ke fò ke nou kapab fè respekte akò 20 fevriye 1929 lan. Repiblik Dominikèn pa ka kenbe e yo p ap janm ka kenbe, n ap toujou pale pou ke nou fè respekte pèp ayisyen. KPK, KPR, KPR, Kanal Pi Rèd. Non, sa se yon enstalasyon piblik e ke pèp la ap soufri, men yo t ap viv de li. Ebyen nou menm, ansanm avèk tout dyaspora yo ki motive, ki voye m la, lis la la wi, m pral bay lis non moun yo, e nou deside pou nou kapab ranje l. Si ponp lan se achte pou n achte l, n ap achte l. Si ponp la ka ranje, n ap ranje. N ap pral chèche make li antanke responsab fò ponp la ranje oubyen fò ponp la achte san okenn negosyasyon e i dwe fèt kòmsadwa pou ke pèp Latibonit lan rale yon souf. Atravè entèvansyon w fè, ou gen yon ide depi kilè ponp lan te enstale, depi kilè l an pàn? E, plis de 2 mwa. 2 mwa an pàn. Li gen 2 mwa, depi 2 mwa sa a nou pa jwenn dlo pou nou. Nou pa jwenn dlo, se konbinezon fè pati motè, ti dlo nan pin ap rale, gaz chè, nou pa jwenn gaz pou nou wouze. Chak galon gaz yo gen pafwa nou achte galon gaz 300 dola, 280, 280, 380 pou nou fè yon ti awozay. Nan sans sa, kisa n ap mande avèk ministè de lagrikilti, ke n konnen toujou se responsablite l, menm jan nou gen dyaspora ki ap ba yon bakòp, men se responsablite ministè de lagrikilti. Ministè lagrikilti 2 je l pete. Li pa gen, li soud, Je l pete, l soud, li mèt te pale, l pa tande. Rele l pa wè w. Nou pa konn sa pou nou fè. Nan sans sa, nou gen yon mesaj pou nou lanse bay dyaspora pou nou stimile pou yo kontinye. Bon, dyaspora yo, se yo k manman nou, yo k papa nou, si se pa dyaspora nou te gentan mouri nan peyi a deja. Sa vle di menm ponp sa a wè k an pàn la, nou gen lòt plis pwoblèm toujou, gen kote p mande pwi pou nou ta fè konstwi ponp toujou. Ponp sa konbyen ekta de tè li awoze nan lokalite sa? Ekta de tè, bon se yon bagay ki ka nan kenenpòt. Make li, make li, make li, tèt ou non, make li. 128 ekta de tè. 128 ekta de tè. Men Makeli, an nou rive sou Makeli. Si Makeli pa vini, konnen nan politik. Paske se yon travay pou peyi n ap fè. Men Makeli, ou pa ka kache Makeli. Non, se yon travay piblik n ap fè pou peyi an, nou pa ka jwe la. Ou konprann se transfòme peyi a. Mwen menm, m se teknisyen minis agrikilti, m ap travay pou minis agrikilti. Men, mwen menm gen yon moun ki sou tèt mwen. Lè moun nan sou tèt ou, li di w goch, goch, dwat, dwat. Si enjenyè Claude chwazi ba nou yon bagay, li di pran l ak de bwa. Lè l vin avè l, ou pa konn ranmèsi moun avan ke l ba ou. Se aprè l fin ba ou pou ranmèsi moun. Moun nan ka rele w, li di l ap fè w kado 5 goud. Mèsi davans pou di l sèlman. Lè l fin ba ou l, lè sa a ou pral fè lwanj pou li. Selon ou menm, ou poko ka fè lwanj pou enjenyè a? Bon, daprè sa m mobilize antanke teknisyen ministè agrikilti, yo di aprè nou fin jwenn li pou nou fè lwanj pou enjenyè Claude ak tout dyaspora yo. Kòm teknisyen responsab, depi lè ponp la tonbe an pàn nan, ou te fè demach bò kote ministè agrikilti? Wi, nou fè demach, nou fè demach, plizyè demach. Bon, nou gen yon motè kot Fekè a, Chal Fekè, e Kafou Ayewopò. Gen wout koulye a pou nou ta ka pran, akòz yo pa ouvri, nou pa ka jwenn motè a. Motè a vini, men li vini an, li te mal achte tou. Nou te bezwen yon 30 kilowat, yon 45 kilowat li ye, l ap, sistèm sa twò fèb pou li. Fòk nou ta gen 2 rak pano ankò, 2 rak pano konsa, an ta 6 la, sa e 4, fò l ta 6. Chak rak yo gen konbyen pano? Chak rak yo gen 28. Yo te konn fonksyone deja avèk batri yo te konn fonksyone? Non, san batri. Sistèm nan, non, li pa sa. Li pa t enstale a batri. Sistèm nan, li pa t a batri. Sistèm nan, ou ka mete l a batri. L ap pran 8 batri a 12 mil dola US pou sistèm nan ponpe. 8 batri lidyòm, 52 vòl ki pou ponpe sistèm nan a 12 mil dola ameriken chak grenn. Se youn nan rezon yo wè l, diran 4 an, batri yo fini, pou achte lòt batri ankò, yo tou voye l konsa. Yo pa. Enjenyè Claude, teknisyen an avanse dè agiman pou montre ke li poko ka vrèman felisite a 100 pou 100 demach sa. Se kisa w ap voye kòm yon mesaj de konfyans, non sèlman avèk teknisyen yo, men tou avèk tout moun nan kominote a? E alò, premye sa pou m fè, ke e mwen remèsye teknisyen an e pou kapasite l, paske li dwe ban nou tout detay yo, paske peyi Dayiti kounye a pa politize, peyi Dayiti depan de chak grenn Ayisyen k ap viv nan monn nan, paske nou fè apèl a la konsyans. Se pa mwen k chwazi vini, mwen di nou m vini sou non LPH, Linyon pou Ayiti, mwen vini sou non madam Edith Blaine k ap viv Kanada, se li ki ban mwen mwayen avèk tout ekip mwen pou ke m kapab prezan la. Mwen felisite mesye Makeli, jiskaprezan sa yo voye m fè a fòk m fè l, fòk li ban mwen plis detay konsènan ponp lan pou nou kapab konnen ki tip de ponp, paske dayè mesye Makeli te di mwen ponp lan koute 12 mil dola, mwen ap tou adrese a mond lan pou chak ayisyen pote kole avèk konsyans onètete pou ke n achte ponp lan, Makeli di m se li menm menm k ap moute ponp lan. E poko genyen leta nan peyi a, nan moman yo, nou p ap kite oken ayisyen deside ale al fè tchoul Repiblik Dominikèn pou yo ap pyetine yo, ba yo kout bwa. E dènye sa dominiken yo ap fè la, kèlkeswa kote yo wè ayisyen yo, se rache yo, epi koupe pou nou manje, pou yo koupe yo fè ti moso, pou ke yo voye vyann sa yo Ayiti pou yo fè nou manje pwòp Ayisyen parèy nou. Mwen menm m di non m p ap dakò. E si lè nou vin aprann nou manje pwòp vyann Ayisyen parèy nou, m kwè ke pifò nan nou ap mouri avèk stwòk. M pa anvi bagay sa yo rive. Travay sa w wè m ap fè a, l ap fèt nan tout peyi Dayiti. Mwen menm, m fyè de Makeli e m te gentan fè plizyè rankont avèk Makeli. Makeli ap moutre nou ponp lan e l ap ban nou ponp ki pi siperyè an, Madam Edith Blain, nou wè jan m lonmen non l, avèk Linyon pou Ayiti, avèk tout lòt Ayisyen ki nan mond lan ap pote kole pou ke ponp lan achte e rapid vit pou ke pèp Latibonit la jwenn dlo pou yo awoze tè yo, pou yo pa ale an Repiblik Dominikèn. Revolisyon an, se revolisyon agrikòl, se revolisyon de konsyans, se revolisyon linyon pou Ayiti, se revolisyon tèt ansanm. O non de Rèn Mazazi, Rèn Mazazi ap bay patisipasyon y pou ponp lan. Se premye Ayisyèn wi, yo nome rèn an Afrik 9 septanm 2021, li vle vin nan peyi an pou l vin patisipe nan devlòpman peyi l, ebyen se sekirite nan tout sòt yo nou bezwen, li prè pou l kapab vini. Ebyen si tout moun sa yo chwazi angaje pote kole, mezanmi an nou mete politik sal yo de kote, an nou avanse a revolisyon de konsyans lan. Revolisyon de konsyans lan, se li mwen ap pale. Sa vle di ke si e sèlman si Tande, tande, revolisyon de konsyans lan, revolisyon agrikòl la, pou l ka pri, pou l kapab pran nesans, se tèt ansanm. Make li, nou felisite w, mwen desann chapo devan w, e lemond ap gade w, dyaspora yo ap gade w, silvouplè, moutre nou ponp lan, pou ban nou tout detay yo, epi pou nou fon apèl a nasyon an, pou chak moun mete 5 dola, 10 dola pou nou achte ponp lan, avan yon ti tan la pou ke tout peyizan yo jwenn dlo. Nou pale m de yon lòt sistèm ki kraze, m ap pral gade y pou nou. Men objektif premye an, se te ponp la. Ann avanse pou n al gade ponp lan atè a. Mèsi. Se te deklarasyon enjenyè Claude epi teknisyen nou Makeli, nòmalman ki pral montre nou ponp lan, ba nou eksplikasyon de sistèm. Vwala, kontinye swiv imaj yo. Kontinye, madam, mesye, kontinye swiv imaj yo. E vwala. E sa yo se ansanm de materyèl ki nan ponp lan. Vwala, se materyèl yo sa. Pa janm rale depi sou Jean Claude Duvalier. Men sa la poko gen 3 zan li gentan an pàn. Jis si n ap pran nou pa t ap pran nan Centrico ankò, n ap pran nan Lawrence paske gen plizyè fabrik. Gen Franklin, gen Lawrence, gen Centrico, gen Grifols. Sa ki nan dezyèm nan rele Grifols, men premye a, number one nan se Lawrence. Se yon alman ki fabrike l. Men sa a pa bon, sa a Repiblik Dominikèn ki fabrike sa a. Sa a pa bon menm. Sa e pi a. Sa nou pran pou 230 goud. E dyamèt nou itilize la se 12 pous. 766. 766. Ok, trè byen. Ok. Kounye a la, teknisyen, mwen vle akonpanye w e se pou sa m vini la. Kisa nou kapab fè 1, 2, 3 pou nou jwenn yon solisyon pou nou ba peyizan yo dlo san ke nou pa politize sa? Mwen, se pa politize, mwen menm ponp lan itil mwen. Mwen k premye vakad sou ponp lan se mwen menm. Jaden m gen jaden pa m sou li tou. Men mwen menm m an soufrans. Gen yon bagay ki di boukannen tann bouyi, langaj Jovenel, defen. Sa ka rive nou jwenn 6 pous la nou pran l. A lavni nou te gen pou nou te sonje sa. Non m pa 6 pous. Mwen nan sa ki reyèl nou bezwen an pou m jwenn yon travay pèmanan. Paske ou wè la, m pa ka rive Dayabong. Ou ka konprann sa sa vle di. Si m pa ka rive Dayabong, se nòmal pou m angaje m nan lagrikilti. Pou ke lè m vini isi an, m ka manje tout sa m jwenn. Ebyen, si ke nou pa jwenn dlo a, li p ap bon pou mwen. Ban m kalite ponp ki pi bon an. Epi pou nou, mwen menm avè w, n ap angaje nou, nou fè yon demann a nasyon an pou nou achte ponp lan. Se sa ki enpòtan pou mwen. Se, a, kisa nou bezwen? Pèp la, kisa nou bezwen? Alman. Se ponp alman nou bezwen. Ann ale, ponp alman konbyen yo vann? 12 000 dola US. Ok. O non de pèp Latibonit, o non de LPH, o non de Rèn Mazazi, o non de Madam Edith Blaine, o non de komite KPK a, o non de komite KPR, o non de tout pèp ayisyen an, nou bezwen 12 000 dola ameriken pou pèp Latibonit lan soti nan mizè li ye a. Mwen menm enjenyè Claude mwen angaje m pou peyi m. Mwen m pap gen 12 000 dola. Men chak grenn Ayisyen k ap tande nou la, pa 5 dola, mete ansanm, wè Fouco, wè Jimmy Afè Bon TV, wè Enfo Bertho, wè Mara, wè tout enstans konsène yo. Voye 5 dola nou. Oubyen si nou nan chak zòn diferan nan mond lan, fè kolèt an nou ansanm, kimile l, fè 12 mil dola, achte yon ponp ki rele kòman? Lorenz. Yon ponp ki rele Lorenz, voye l pou pèp Latibonit lan. Nou pa ka soufri ankò. Pou plis referans, Pou plis referans, kote manm komite yo? Manm komite, manm komite pa gen? Manm komite yo pa la. Ok, pou plis referans, rele enjenyè Claude nan 41. Pare pou manm komite sa yo tou. Pa gen manm komite. Ou di yo pa la. Nou pa dakò pou manm komite. Ebyen ok, rele nan 41 65 38 87. 41 65 38 87. Depi se pou ponp lan n ap rele, n ap kite yon odyo epi nou di pou ponp. Jiskaske nou jwenn komite a dan lansanb, lè m di komite a dan lansanb, alò, an nou pran akò avèk teknisyen an, sa w di? Angaje w nèt pou peyi w, kisa w pè? Ebyen, bay nimewo telefòn an kòm referans. 33 74 77 68. Lè moun k ap koute w la frè m, bay li ankò. 33 74 77 68. Ou menm ki nan komite, bay nimewo w ankò. E alò men kisa n ap fè paske ou konnen depi se bagay ki kapab gen lajan gon prensip pou sa fè. Men kòman sa ap fè paske se jèn nou ye nou pa vle pou kenpòt bagay rive demen ok e pou moun ki kapab e ede aktivite a fè 1 dola e n ap e fè depo a 750 e 24 16 27 88 41 90 Unibank si moun nan se an goud li kapab fè l tou ou pa bezwen goud ebyen mon cash nou pa bezwen bay li nimewo kont lan se 750 24 16 27 88 41 90 e lòt bagay ke n ap di pou nou kapab konfime Non kiyès ki sou kont sa? E Dubois Dubois Ramsès e men sa ki genyen lè w fin fè depo a fè screenshot e fich yo ba ou a w ap voye l sou nimewo sa pou nou kapab fè swivi a se li menm ki pral sètifye ke gon moun ki te fè depo pou yon fason pou nou ka konn kòman bagay yo menm yo fè 41 32 28 59 sèlman ou ka voye foto screenshot e fich la ou ka voye vwa tou ou ka tèks men si w rele ou pap ka jwenn se yon nimewo whatsapp li ye kont lan se nimewo telefòn nan se 41 32 28 59 e nimewo kont lan se 750 24 16 27 88 41 90 750 24 16 27 88 41 90 Unibank. Byen, alò, pou bò kote pa m, mesye, se konsa nou fè bèy yo nan transparans. Men nou gen kèk moun sa yo sèlman n ap remèsye e ki pral patisipe lajman pou nou kapab achte ponp lan. N ap remèsye mesye Maximas Everett, n ap remèsye pastè Sam Nervil, mesye Jean Feker, mesye Jean Jean, Luinel Siméon, mesye Sony, Ti Mak, Jean Souveny Joseph, mesye Pouchon, Eddy Bouy, Well Fago, Elifèt, Lorette Alexandre. Tout moun sa yo gentan deside e motive pou yo kapab patisipe. Epi n ap remèsye ankò Madam Edith, se li k manman lavi ki pèmèt nou la ansanm avèk Madam Queen Mazazine ke yo nome rèn le 9 septanm 1921 an Afrik. Alò, mwen menm m te kapab di depi gen tèt ansanm, m kwè ke nou gentan reyalize. Nou wè sa k rele transparans? Mwen pa bay nimewo kont mwen. E m mande tout Ayisyen k ap viv nan mond lan, ki vle ke pèp sa sispann manje tè, pote kole. Mèsi Ayiti, mèsi lemond. Mèsi popilasyon ayisyèn nan. Mèsi chak Ayisyen k ap viv nan dyaspora a pou konfyans ke nou fè m. Mèsi bokou. Vwala, se te deklarasyon enjenyè Claude de konsèy ak teknisyen yo. E dayè, nou wè kòman deba a te ye. Pa bliye nou nan vil Gonayiv. Nou nan vil Gonayiv kote ke ponp sa li menm li an pàn. Donk nou te rive e pou nou kapab pèmèt ke ou viv imaj ponp lan kòman sa ye. Pa bliye, ou sou Radyo Tele Kontwòl. Kòmante, like, abòne avèk radyo sila. Mwen kwè nan tèt ansanm mwen menm. Mwen kwè nan linyon. Mwen kwè nan souverènte. Mwen kwè pou ke chak Ayisyen ki nan mond lan kapab gade e sovgade sòl nou yo. Pou nou kapab fè sa, se kisa? Se an nou mete sòl yo an valè, ann al chèche dlo pou ke nou kapab transfòme peyi nou an sur le plan agricole. Men san tèt ansanm, sa p ap ka fèt. San linyon, sa p ap ka fèt. San nou pa chwazi antre an konsyans pou nou kapab genyen yon sèl enterè komen ki rele Ayiti, m kwè ke n ap tonbe nan twou. Mwen pa vle pou peyi m nan tonbe nan twou. Mwen pa vle pou Ayisyen yo chwazi kite peyi a aprè yo fin fè yon etid inivèsitè, pwofesyonèl, epi pou y ale an Repiblik Dominikèn, epi pou yo ap choute yo avèk kout pye. Pandansetan se sèl nou nan lemond ki genyen yon sòl ki ka fè 4 rekòlt pa ane. Wi nou te fè 1804. Wi n ap refè 2024. Nou ap fè Ayiti devni dyaman mond nan. Men pou n arive fè sa, fò ke nou fè apèl a konsyans. Konsyans ke mwen ap pale de li a, se yon konsyans de revolisyon agrikòl patriyotik nasyonal. Gade jan dlo an ap sikile. Ebyen si nou te ankadre dlo sa, nou te pran dlo sa, nou te ba l valè, m kwè ke nou t ap gen yon lòt peyi. Dlo sa yo, nou pa konn kote yo ale. Poukisa nou pa mete yo an valè? Gade jan plant yo ap detwi akoz de dlo. Gade, ann gade, ann gade. Gade jan pèp la ap soufri. Gade, gade byen. Meni. Men yon tè, malgre l pa awoze, tu vois, malgre l pa awoze, gade. Li ap fè manje. Konprann sa. Malgre l pa awoze. An nou rive nan plant yo. Malgre pa gen dlo. Sa vle di si pèp lan te jwenn yon ankadreman pou nou te kapab kanalize dlo yo, pou nou te mete dlo yo an valè, m kwè ke t ap gen yon lòt transfòmasyon. Se dèyè transfòmasyon sa m ye. Se revolisyon sa m ap pale de li. Konsyans m ap pale de li an, se paske chak Ayisyen ki nan mond nan ap ba l 5 dola pa yo pou nou kapab achte yon ponp k ap koute 12 mil dola. E m kwè ke nou gen pli de 12 milyon de moun k ap viv nan mond lan, ebyen n pa ka bloke pou 12 mil dola. Ann gade, kòman sa rele? Pa gen agwonòm la? Sa son pwawo k ap mouri la. Kòman sa rele? Pwawo, pwawo. Lè w di m pwawo, e pa sa yo fè manje a? Ya, e pwawo. Wè, si nou te jwenn dlo, mesye, ann pale. Sa son pwawo k ap mouri la. Eksplike m fenomèn sa. E bon, sa son se sechrès la ki pèmèt sa. Poukisa? Gade kòman yon pwawo ap soufri nan yon sechrès. Pandansetan, nou genyen ponp 15 lan ki tou prè a la, ki tonbe an pàn, k ap desèvi plizyè, plizyè santèn agrikiltè, plantè. Nou genyen yon ponp k ap desèvi prèske, k ap sèvi, k ap awoze plizyè ekta de tè nan zòn nan. Se yon dlo, selon sa plantè yo di, ki rive trè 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 lwen. Men lè w ap gade la pwawo sa, jaden pwawo sa ki se vwazen ponp lan la n ap gade la. Gade kòman pwawo ap soufri nan yon sechrès. La, se pa de twa goud ki depanse. Se pa de, se yon pil lajan k atè a la. Se yon pil lajan k atè a la. Men moun nan fè l kanmenm, li di si Bondye bon. Donk pandansetan men nou gen ponp lan tou pre a la, nou gade wè jaden sa la, jaden pwawo sa la ap soufri nan yon sechrès, pa gen dlo, men nou gen yon rivyè ki tou pre a la, bon tèt kanal sa la, tèt, alò tèt kanal Bongri, nou nan zòn Bongri la, tèt kanal sa mande, donk fò ou ta fè yon entèvansyon ladan l. Ponp lan la, si nou tout, si tout Ayisyen nan mond lan al di konekte, konekte 5 dola, 3 dola, 10 dola. Eskize m, banm fè yon mesaj pase. Mesaj la tèlman rive pou pèp ayisyen an. Bonjou enjenyè Claude. Non mwen se enjenyè Max, Max kisa? Everett? Ok, ok. Enjenyè Max Everett Massac. Mwen se pdg e manm fondatè HAES. Ayisyen America Association. of Engineers and Scientists, ok, baze nan Florida. I gentan resevwa demand. Pèp Latibonit lan, fò nou aplodi sa trè trè byen. Se pa yon jwèt, se pa nenpòt ki moun ki pale. M vle pou nou ba sa valè. Ke yo gentan mete deklarasyon m nan an valè. Ou prèske reyisi mon frè. Ou prèske reyisi. Se pa mwen k ap pale, men ni, men mesaj la. Ou wè l? Men ni, ok? Men mesaj la. Gade byen, gade byen pou nou wè si se manti m ap fè. Sa vle di ke lè m pale, sa vle di anpil bagay. Men si pa gen transparans, si pa gen onètete, enjenyè Claude pa ladan. Si pa gen transparans, si pa gen onètete, enjenyè Claude pa ladan. Mesye, an nou, men ni wi, yo k ap rele m wi. Ok, an nou fon ti pale avèk peyizan yo, paske m pa ka vini la pou m jwe. Vwala donk pou zanmi Radyo Tele Kontwòl ki pa konn wè kòman yo awoze, donk n ap swiv li la a, n ap swiv li. Pa bliye nou nan lokalite Bongri nan vil Gonayiv. Ok, mwen pa konnen kòman pou m remèsye w pou gwo travay w ap fè pou pèp ayisyen an. Ou ka panse travay w ap fè an se travay pa w. Li pa travay pa w sèlman, li travay pou tout popilasyon an. Paske si yon moun vini la, w ap kapab ba l kalalou pou l al fè manje. Ebyen se nan optik sa. Mwen soti Wanament, mwen vin jwenn ou la. Se mwen ki rele enjenyè Claude Louis ki te malad nan kanal la. Enjenyè KPK, enjenyè KPR, ki nou gen kòm objektif revolisyon agrikòl. Nou genyen ponp, kòman ponp lan rele? Ponp Mongri, ponp 15. Ponp 15 nan Mongri ki genyen pwoblèm, e pa vre? Wi. Ebyen nou menm, nou vini, nou fè lemond wè pwoblèm nan. Paske si ponp lan t ap bay dlo, m kwè ke plant sa yo ap plante la, yo t ap grandi pi rapid. Malgre ke pa genyen dlo, avèk men w pou w ap fè gwosè jaden sa. Men tout sa n ap fè a la, san fè koze w, se ti pi sa yo nou kriye. A la men wi. Men kisa ponp lan ka di pou ou si nou vin ak yon lòt ponp pou nou jere sa, sistèm nan? Ebyen, popilasyon an ap viv. Popilasyon an, e pa sèl ou k ap viv, tout popilasyon an? Ap viv. Depi pa gen dlo, dlo se lavi. Ebyen bon, nan pral goumen dan lansanm. Si gon mo te ka di a dyaspora yo, espesyalman madam Edith, se kisa l te ka ye? Edith Covin? Non, madam Edith Blaine, alò se li ki delege m pou m vini la avèk LPH, Linyon pou Ayiti, pou ke mwen vin pale, chèche konnen egzakteman pwoblèm nan pou nou kapab rezoud dosye ponp lan. Ebyen, sa m ta kapab di? M ta remèsye tout pèp la ki ta kore li e pou ta byen mache. Wi, se tout moun ki pou mete ansanm. Gon bagay ki di, gen yon bagay ki di konsa, bat mouda fò dodo. Mwen m pa vle bagay sa yo. M vle met ap fè aktivite a pou l parèt nòmal. Bravo. Wè. Ebyen, pou m kapab ede w, fò m di w sa reyèlman, m ap retounen adrese l a nasyon an ankò. Se chak Ayisyen ki pran konsyans, kèlkeswa kote yo ye nan mond nan, pou yo ba l 5 dola pou nou kapab ekonomize 12 mil dola ameriken pou nou achte ponp ki gen pi bon kalite an pou ke nou vin ranje sa, sitiyasyon sa ap rezoud. Paske m pa swete vini m vini la ankò pou se konsa m wè jaden yo. M vle wè y pi bèl. Paske pwogram nan se Ayiti tou vèt. Non, w ap ka toujou wè sa a li menm, se anba yo li itilize. Ok. Tout anwo sa yo, se ala avèk bagay la, a la men, ti ponp a la men yo, nou ka sèvi avèk yo. Sa yo se nou kreye pwojè sa yo, nou fè yo. Se pa leta ki kreye l pou nou. Chache lavi a, pandan n chache l la tou, li ede tout kote l ka rive. Tout sa w wè yo la a, se pou nou menm chache yo. Ou pral di Bondye bon, Bondye bon, ou pral di leta pa itil, leta pa itil, ou pa ede leta tou. Ok, ya fò w ede l. Fò w ede leta. Ya. Ok, se sa k fè nou menm nou chache aktivite pou nou ka bat a lavi a timoun, a l ap ansenye lekòl. E wi zanmi mwen ou se yon peyizan nòmalman m wè ki trè fouge paske nan solèy sa wap wouze donk ou se yon peyizan djanm. Kisa w panse de travay enjenyè Claude lan fè yon deplasman periye pou rive nan vil Gonayiv nan lokalite Bongri? Kisa w panse de sa? Men sa m panse de sa, se aktivite a l vle chache pou pèp la nan plèn nan. M ta swete pou l byen pase, pou si se moun ki voye l la, Ou pa ta fè l dodo, ou pa ta fè l wont devan pèp la. Lè w vin devan yon pèp, premye fwa yo wè w, apre sa aktivite w ap mennen an pa mache byen. Epi ou gen dwa pase nan sosyete a epi yo di w, a, se yon mantè, se yon bagay rizib. Ou konprann? Se bat pou l pwòp. Wi. E transparans. Ki mesaj ou genyen pou popilasyon an k pral gade w sou medya sa yo? Enben, ki mesaj m genyen? Mesaj yo mwen menm, se agrikilti a nou fè. M di tout moun k ap fè agrikilti a yo, pou nou ede pèp la, se sa mwen. Apre sa la, nou menm ki a, m ap swete nou bon, pou nou gen sante, pou nou viv an nou. Ou konprann? Len pa rayi lòt. Mwen poze yon dènyè kesyon avan n ale. E sa se pwawo. Nan konbyen tan l ap bon? Pwawo a li menm 2 mwa edmi nan tè, nan plak bòn, 2 mwa edmi nan jaden. Li deja mi la. Li gen, bon pou wi, li depi 3, yo di men, yo di a fè l 3 avril, a fè l gentan gen 2 mwa. Kon li rive apati de bò 15, 17, li gentan gen 2 mwa edmi an, epi gad la, rele machann achte li. Èske se pa sak nou vann li oubyen pa? Bon, nou vann li pa pake, nou vann li pa sak, selon lajan. Ok. Mèsi bokou, laprès an jeneral. Wi.